k gen la? Ketia! Sa Toto gen? M pa konnen. Sa Toto gen? M pa konnen. Avèk nou sou paj Saj Ayiti an. N ap pwofite di. Ou wè l kòmanse zip, i zip, i vin pran. Sa k gen la? Sa k gen la? Ketia! Sa Toto gen? M pa konnen. Sa Toto gen? M pa konnen. Hein? M touye l! M touye l! M touye l! Sa frè m gen? M touye l! M touye l! M touye l! M touye l! Sa k gen la? Non! Sa k gen? Sa k gen? Malfetè la ap fini ak Inèz la. M kenbe l, m ap fini avè l. M pral prale. Antre. M fini avè l. M ap fini avè l. Frè m. Kenbe l. Li kenbe l. Fon ti pe. Fon ti pe pral pale avè w. Ok. Ki bò w te wè l? Li kenbe l nan kwen la, li kenbe l la. L ap tòde. L ap tòde ti Inèz la. Se dòmi. M te di w sa. M pa pale w. M pa pale w. Ketia, ban m yon ti dlo. M pa pale w. Fè vit, fè vit. Desann. Kote la gwòs? Kote la gwòs? Desann. Li gwòs li. Desann. M te di w. M te di w sa. Retire kò m pral pale. Kote la gwòs? Desann tansyon. Desann tansyon. Mande m kote m te ye. Mande m kote m te ye. Pitit la se pou nou li ye. Nou pa ka fè moun pou pitit la. Paske pitit la se pou nou li ye. Li va konn anndan l ap fin pran pou l ap ponpe l anndan. Li va konnen. Li va konn anndan l ap ponpe l. Ki kote wè l t ap fè? Li mare l depi lòt bò a la, li mare l avè l. Di lè sa la. M te di w. Kote l? Kote moun nan? Kote moun ou te wè la? Li konn fè isi. Li fè isi. E l al fè. E l al fè. Non, non, pa al goumen. Pa al goumen. Kite l e jenn gason l ye. Ou fin granmoun. Zo granmoun pa pran. Zo granmoun pa pran. Men, mwen pale m pral pale avèk mwen. E li pral goumen tèt li. Wi, ok. M pral goumen tèt li. Non, non. M ap goumen tèt li. M te di w m ap kenbe l. M a regle sa. Ou mèt ale m ap regle sa. Pa fè moun pou li nan zòn bò lakay ou a non. E pou nou li ye. Ba l yon ti chans. N ap ri, m ap priye pou li. Mezanmi, Jezi. Papa. Men Ketia nan bon Seyè. Gad yon frè m genyen mezanmi. Mezanmi. Vini wi, m ap vini. M bezwen pou nou pale yon pawòl ansanm. Oh papi depi a voye m ba ou m pa santi m ka pale. Chèche yon kote pou nou wè, m konnen w pa ka vin lakay la. M ap rele w, n ap kontre pou nou kapab wè. Ok papi, bye, n ap kontre. Love you. Bena. Granmoun, sa gen? Se ou k ap fini ak malerèz la! Se ou k ap fini ak malerèz la! Se ou menm! Se ou menm! Se mwen menm. Se ou menm! Se ou menm! Eh! Eh! Se ou menm! Sa k pase? Eh! M desizyon yo kounye a! Pou m touye w! Pou m koupe tèt ou! Eh! Eh! Non! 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 Eh! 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 M touye w! Se ou menm! Desizyon! M touye tèt ou! Se ou k ap ban m pwoblèm. Ou fini malerèz la! Se ou k ap ban m pwoblèm. Se ou k ap ban m pwoblèm. Ou fini avè l! Se ou k ap ban m pwoblèm. Se ou k ap ban m pwoblèm. Se ou k ap ban m pwoblèm. Non, non, non. Se ou k ap ban m pwoblèm. Ou prale! Non, non. Ou prale lakay la! Non, lontan, lontan, w ap anmède m. Lontan, w ap anmède m. Non, non, ou prale! Non, w ap anmède m twòp. Ou prale! W ap anmède m twòp, w ap anmède m twòp, papa. W ap anmède m twòp. Ou prale! W ap anmède m twòp. Ou prale! W ap anmède m twòp. W ap anmède m twòp. Ou prale lakay! M ap pote yon bal. Ou prale lakay! W ap anmède m twòp. Ou prale lakay! Non, w ap anmède m twòp. Ti fi a! Ti fi a! Ou pa pran l! M ba ou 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 l! Ou ka fin ak Inèz! Ou ka fin avè l! Ou ka fè sa w vle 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 avè l! M ba ou l! Ou ka ale lè w vle! vle. Maten, midi, swa, ou mèt ale. Maten, midi, swa. M pa ka antre lakay, m pa ka antre lakay, m pa ka antre lakay la. Manman, manman m konnen manje m al fè. M fè randevou pou m vin jwenn ou. Manman m konnen manje m al fè. Manje l konnen m al fè. Li konnen m al fè manje, li p ap kapab. M p ap kapab, papi, m p ap kapab. M p ap kapab. Ou ka ale, ou ka ale. Wi, nenpòt sa k gen, nenpòt sa k gen ou mèt rele m nou ka ale. A kote gen zam tou papi? Wi, kòman, ou konnen peyi a pa bon. Fò nou mache ak zam. Epi ou pa t janm di m sa? Non, non, e pa yon bandi, e pa yon bandi m ye, se pa yon bandi m ye. Si m mouri jodi a, m pa t janm konnen non. Non, twòp moun k ap ban m pwoblèm pou ou, twòp moun k ap ban m pwoblèm pou ou. Bon, ou pa t janm di m sa? Bon, ou pa t janm di m sa epi ou te gen zam? Non, m pa t di w sa. Ou fè kè m sote papi, ou fè kè m sote. M pa t janm konnen si w te gen zam non. Non, m gen dwa pa di w sa, men m gen zam. M gen zam, men se pa yon bandi m ye, se pa yon bandi m ye. Ou konnen peyi Ayiti pa bon, se pa yon bandi m ye. Ou gen dwa mache a zam, men e pa yon bandi m ye pou sa. Men mwen di m ale. Ou ka ale. Ou mèt ale dakò? N ap pale kanmenm. Kè kontan, baby, baby, hey, kote m ye la? Se pa ti dous li dous. Alajwa, kè kontan, baby, baby, kote m ye la? Alo. Sa k pase patnè? Tout bagay anfòm wi men, kòman sa ye tout Wi, m fèt kote yon ti dam la nan wout la la. An e vre menn? Ok menn, e li k ap bay madanm nan konsèy konsa? An, lakay li soti menn? Ok, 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 ok menn, ok, ok, m wè kiyès menn, m wè kiyès menn, si m pa t konnen non menn. M rakontre avè l men m pa t rekonèt li, m pa t konn kiyès, se yon ti dam ki met yon rad ble menn. An, lakay madanm nan soti. Ok menn, si m te gentan kontre ak manzè menn, m t ap fout plen tèt li bal baz. Wi, m t ap fout tèt li, m t ap plen tèt li bal menn, m pa t konnen menn, m pa t rekonèt, m pa t rekonèt. Li mèt yon jou n ap, m ap kwaze a manzè kanmenm. Manzè ap bay madanm nan konsèy pou l pati, pou l sove. Ok baz, ok pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, e kounya m konnen m pat janm, m pat konn sa, m pat konn sa, si m te gentan konnen, rakonte li mèt nan pami jwe nap map kontre a manzè kanmenm. Wi map kontre avèl kanmenm. Li mèt, li mèt, m paka fout li bal map fout li yon kalòt kanmenm. Pa gen pwoblèm baz, pa gen pwoblèm, map kontre a manzè kanmenm menn, map kontre a manzè kanmenm, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm menn. Map kontre a manzè, depi e li menm kap bay pwoblèm map kontre a manzè baz. Dakò. M ap tounen, m ap tounen lakay. M pral lakay mwen kanmenm mwen. Pa gen pwoblèm baz. Ni lepè a, ni granmoun nan, ni ti tèt chèch sa, m ap kontre avè l kanmenm. Li mèt nan ba mi jwe, n ap kontre avè l kanmenm. M ap tounen lakay mwen, m pa pral kay fanm nan ankò. La m pa fini lekòl, m pa fini lekòl, m pa fè fakilte. Ou menm sèlman k ap redi. Moun legliz ou yo pa janm di gad kote w vini. Kou yo vini, yo leve men yo anlè, Beni swa Letènèl, y ap ede madan pastè priye, epi yo pa janm Bondye p ap tande sa w di a. Ebyen manman dat w ap priye, bon Bondye pa janm di yon mo pou ou pou l retire w nan kay sa. Èske w janm tande papa m? Papa m antanke pastè, ou pa konn si e pa lòt fi l genyen, si e pa lòt pitit li genyen, chak jou nan jèn. Lè w ap priye manman, ou pa janm leve papa m. Èske w fini? Wi manman. M bezwen konnen ki repons w ap di m si m prale Nan moman a migrasyon ap bay pwoblèm nan Sendomeng, se moman sa a ou mande pou moute Sendomeng. Ou pa tande sa k. Aprè midi a la, m al rele papa a aprè midi a la pou m konnen fanm sa si l ap soti vre pral Sendomeng pou m konnen. Si l pa pral Sendomeng vre, m bezwen konnen e si l pral Sendomeng vre. Paske pou nouvèl m ap pran, pou nouvèl m ap pran jodi a la. Pou nouvèl map pran m bezwen konnen si madanm mwen ap soti pral sendomeng m bezwen konnen jodi a la m pral rele papa a la pou m konnen pou m konnen sa kap fèt a sa pap fèt m pral rele m pral rele dyab la la jodi a la pou m. Bèl ti man. M ale wi cheri. Oh ou bèl wi, sak fè w al legliz bonè konsa man? Non ou konnen depi avan yè m pa wè sè Milode. Sa vle di m pral tou pase lakay li a pou m al konn kisa l genyen. Konnen eski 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 se sa kap fèt vre pou m konnen. Ou konnen m pa ka kouri parèt si l ap eksplike m yon bagay. M ap fè lè legliz la nan ansanm. Mete pwa nan dife tande cheri. Ou bèl wi man. Mèsi pitit fi m. Priye Bondye pou Ret ak Jezi. Pou Bondye la chanje pitit fi w la. Ou konn tout bagay. Ok. pitit gason m. Mwen la, pa gen la. Sa w vin fè la? Konnen papa. Se pou bezwen fò mache. Antre non, antre. Kouri sove m, mwen renmen ou Seyè, wi plis ke jamè. Ouh labou. Bonswa. Kòman w ye? M byen gras a Dye. M sonje m konn wè w pase devan wi. Kote w prale prese konsa? Ah, yon bagay m pral regle la. Ou pa ta renmen al legliz avè m aprè midi an? Non, m gen obligatwa yon ti zanmi m pou m pase wè la. Lè a gentan rive, bon jis m pa t prè pou legliz la. Mwen gen rad, ann ale non, wa met yon bagay sou do w. Ann al avè m non. Jan m ye la, yo pa resevwa moun legliz konsa? Ou mèt ann ale. Paske nenpòt jan w antre, y ap resevwa w. Legliz ou a gen bèl jènjan? Jezi konnen. Kou w rive, Letènèl ap ba w sa l sere pou ou. Ann ale non. Fò m ta wè pastè a. Fò ta montre m foto pastè a. Eben, pa konnen, fò m rele mèt la pou m konnen sa k ap pase. Wi, se sa, papa. Ay! Ay, humm. Pa gen pwoblèm, m pral rele mèt la pou ou paske ou konnen fò m rele tout bagay. Ay. Ay. Ou konnen, tout bagay yo gon mèt. Depi w rive isi a la, tout sa w ap jwenn, tout sa w bezwen w ap jwenn tout nèt. Pa bezwen enkyete w paske w ap jwenn tout bagay. Ann ale w ap jwenn. Sa Bondye sere pou ou a pa konnen l. Tande m ann ale. Rive m rive la, e pastè la m t ap desann chè a paske m renmen chèche m ap chèche. Jan Jezi renmen w. Jezi renmen m. Baby ok se. Ok. Sa k gen la? Sa k pase w menm? Sa k gen menm? Ou gon pwoblèm? Pa gen anyen non, sa k gen? Bon, kanpe m sou wout mwen. Non, m pa kanpe w sou wout ou. Oh, m tande w di sa k gen limena, mwen m sou limena. E rele m rele w? Ou pa konn sa m ap di w? Ebyen pouki w mawozo tankou w rele yon limena? Poukisa kòman w ap di m mawozo sa k pase? Ou pa ka di m mawozo sa k ou rekonèt mwen? Non, mwen menm yo pa jan de moun sa yo k kanpe m sou wout mwen. Non, yo pale m de ou, yo di ou menm k ap bay madanm ou konsèy pou l pati al Sendomeng. Wi, paske w pa ka gen fanm sa nan men w. Pa gen Kettia pou m lage Kettia nan men w. Kòman, poukisa, poukisa w di sa menm? Kòman sa? Kettia pa sanble w. Kòman l pa sanble m? Ou pa gen abiman pou Kettia. Kòman m fè pa gen abiman pou li a? Oh, jan w ye la? Di m, di m kisa w bezwen. M pral bay Kettia yon jèn jan cheri. Di m kisa w bezwen m ka kite l. Di m kisa w bezwen pou kite l. M pral bay Kettia yon jèn jan cheri. Ou pral wè Kettia sa. Di m kisa w bezwen pou kite l repo. E kisa m bezwen? Kisa m bezwen? Kisa w ta vle ban m ou menm? Ou pa konn ki moun sa? M pa konn ou. Si w pa konn.